Li pli fasil pou yon moun ou vin prezidan repiblik pou vin batonye Pòtoprens. Paske, antanke batonye, ou astrenn a yon deyontoloji, ou astrenn a yon etik. Ou pa ka di nenpòtekwa, ou pa ka fè nenpòtekwa. An Ayiti, nou genyen plizyè jiridiksyon. Sètadi, chak kote ou wè ki gen yon tribinal sivil, yo rele sa yon jiridiksyon. Chak kote ki gen yon jiridiksyon, genyen yon gwoup davoka k ap egzèse nan zòn nan. Depi ke gwoup davoka sa yo depase yon nonb ki pèmèt ke yo kapab konstitiye yo an asosyasyon, a se moman ou vin genyen yon bawo. E bawo sa li menm, li gen yon moun ki alatèt de li, ke yo rele batonye. Bawo a gen pou fonksyon pou tout sa ki konsène eta de dwa, sa dwe enterese bawo a. Tout sa ki konsène pwoteksyon piblik la, sa dwe enterese bawo a. Bawo a dwe fè ansèyman di dwa, pèmèt ke moun yo konnen dwa yo ak devwa yo. Bawo a tou, li dwe ba moun yo asistans legal lè moun nan pa gen avoka. Bawo a entèveni nan sa. Men batonye a li menm, li se pèsonaj santral pwofesyon an. Se li menm ki aple a pwononse sou tout lavi bawo a, e li menm tou, li aple a pwononse tou sou yon ansanm de kesyon ki nan aktyalite a, notamman tout kesyon ki konsène kalite de leta de dwa. Donk, dizon ke batonye a li menm, se li menm ki la ki pou reprezante pwofesyon avoka dan lavi piblik. E batonye a, li gen yon pouvwa ki ekstrèmeman, ekstrèmeman etandi. Le bâtonnier d'abord, li se yon pè de fami. Kèlkeswa avoka ki gen yon pwoblèm, e kèlkeswa laj avoka, il vient d'abord se confier à son bâtonnier. Nenpòt pwoblèm ke avoka gen, swa nan vi prive l, swa nan vi pwofesyonèl li, ap rankontre dè difikilte avèk yon kliyan, il vient au bâtonnier, paske le bâtonnier, c'est un père de famille. Men odela de sa, batonye a tou, li gen dè fonksyon dansèyman. E lè stajyè, sètadi jèn avoka ke yo resevwa yo, se batonye a ki an prensip ap fòme yo a l'exercice de la profession d'avocat. Men batonye a tou, li gen yon fonksyon disiplinè. E sa k fè yo di konsa ke le bâtonnier, il tient le bâton. Donk, se li menm ki la, ki pou asire polis pwofesyon an. Lè yon avoka vyole règ etik e deyontolojik, batonye a, san ke l pa resevwa plent, li gen dwa deside, li tradui avoka an jistis. Lè m di jistis la, se la jistis òdinè, sètadi devan le bawo. Donk, pou vin batonye, kondisyon yo pa pi konplike ke sa. Dabò, fòk ou se yon avoka, fò w fè pati de bawo a, e fò w gen 5 an o jou dè eleksyon. E an plis de kondisyon, se yon kondisyon de fon, men lòt kondisyon ki genyen, fò ke ou pa janm an delikatès avèk lè règ de deyontoloji e detik. Sètadi, ou se yon moun ki pa janm fè objè de sanksyon. Fò ou te devlope dekselant relasyon avèk konfrè w yo, e fò ke konfrè w yo tou, yo santi ke pandan yon tan, yo kapab konfye destine bawo a a ou menm, piske kanmenm pou vin batonye, ou gen tout yon pwogram ke w elabore avèk kòporasyon an, gen bagay ke w di ke w pral fè, gen de bagay, gen de dosye ke w pral fè avanse. Donk, piske ou menm ou pral dèyè sifraj, ou mennen kanpay e ou dwe konvenk yon majorite davoka elektè ke efektivman rèv yo, aspirasyon yo ka ede yo konkretize l. Epi se konsa ke ou menm ou vin batonye. Dans le système judiciaire, batonye a, li se yon sòt de tèmomèt pou wè ki eta, pou pran tanperati jistis la. Èske l ap byen mache, si l p ap byen mache. Dayè, batonye a tou, li alekout de avoka yo, li alekout de jistisyab yo. Tout sa k p ap mache, batonye a li menm l ap fè l remonte. E batonye a, li se entèlokitè, ke se swa du ministre de la justice, li gen kòm entèlokitè tou prezidan CSPJ, les chefs de juridiction avèk yo, yo toujou ap travay pou yo jwenn des solutions pou yon meyè jistis pou les justiciables. Gen yon anekdòt ke m toujou renmen di. Le premier des assistants légaux, c'est le bâtonnier. Ou konnen, sitou an matyè penal, an matyè kriminèl, ou pa ka jije yon moun san avoka l. Si w ta rive nan yon kontèks, ou ta gen yon moun ki ta repite yon gran kriminèl, ke pèsòn pa vle defann ni, swa pou dè rezon de sekirite pèsonèl, moun ki pral defann ni an, oubyen paske moun nan komèt dè krim ki repite tèlman abominab, ke w di men se yon moun ki egzekrab, yon moun konsa m pa ka defann li, enben le bâtonnier, li pa ka fè konsiderasyon sa yo li menm. Piske batonye a li menm, li se le premier des assistants légaux, si yon moun pa gen avoka, an dènye lye, si tout moun refize defann ou, fòk ke batonye a asire defans ou. La fonction de bâtonnier, li pa gen okenn privilèj finansye ladan l. Li pa gen okenn privilèj ekonomik. Bon, mentnan, an tèm de privilèj, bon, wi, le bâtonnier, c'est une personnalité. Paske dès lors que ou elve à la dignité de bâtonnier, sa vin fè ke ou benefisye de estim sosyete a. Paske moun yo, yo konnen se yon fonksyon prestigieuses, yon fonksyon enpòtant de ce point de vue, ou monte an estim e ou monte an konsiderasyon. Sa vle di ke antan ke pèsonaj, ou vin gen beaucoup plus de relief. Puiske ou se yon pèsonaj moral, e mwen menm toujou di, li pli fasil pou yon moun ou vin prezidan repiblik pou vin batonye Pòtoprens. Paske antan ke batonye, ou astrenn a yon deyontoloji, ou astrenn a yon etik. Ou pa ka di nenpòt kwa, ou pa ka fè nenpòt kwa. Donk sa vin fè ke sosyete a li menm tou, li idantifye l avèk batonye a. Sa k fè trè souvan, lè gen yon pwoblèm ki poze, tout moun ap di, men kisa bawo a di? Quelle est la parole du bâtonnier?